Jije m, yeah. Pa jije m isit, pa jije m lòt bò, jije m la. N ap mande pou nou kanpe silvouplè. Onorab jij Claude Saint-Maur pral antre. Nou mèt chita. Jodi a n ap tande ka Marianne Jean kont mesye Ronald Jean. E ministè piblik la fè l reprezante pa sibtiti komisè gouvènman an ki se Jeanne Herilus. Mèsi. Jis avan ke n mande komisè a pou li eksplike nou ka a, n ap mande ke mesye sa ki gen chapo kepi nan tèt li nan asanble a pou l ta retire l silvouplè. Bon, komisè, ou ka eksplike nou ka a. Nan dat ki te 30 jiyè 2010 la, Madam Marianne Jean te pote plent kont Mesye Ronald Jean pou kou ak blesi. Komisè gouvènman an te sezi de dosye a, li te fè yon ankèt, e lè li pare, li depoze l devan pakè tribinal sivil ki emèt on manda darè kont Mesye Ronald Jean. Se rezon sa a ki fè nou la jodi a. Mèsi, komisè. Mesye Ronald Jean. Èske ou konnen poukisa ou la jodi a? Paske madanm mwen ap fè yon pakèt estera. M wè w sanble yon komik, mesye Jean. Hein? Ou gèlè pa wè gravite sa w fè a? Oudimwens, de twa jou w fè nan prizon an, li gèlè pa ede w reflechi, non? Ou mèt fè yon ti tann mwen. Madam Jean, n ap mande w fè yon ti kanpe pou w ka fè deklarasyon w lan, silvouplè. Jij, m gen 5 an depi m ap viv avèk Jean mari m. M pa janm gen pwoblèm avè l, konsa tou alaverite l pa janm gen pwoblèm avè m. Men sa fè kèk tan, jij, m pa konprann jan li gon ekip bagay l ap fè ke m pa ka konprann. Lè m soti, gon ekip kesyon pou l ap poze m, epi fò l ap mande m a kiyès m te ye, poukisa m pran tan konsa. A, kòmsi jij, m santi Jean pa fè m konfyans ankò. Ok, Madam Jean. Men, di nou egzakteman poukisa w vin la jodi a. Enben, jij, se vini m ap vini. Mesye a pa kontante l joure m sèlman. Dènyèman la, se leve mesye a leve men sou mwen. Mwen se sa k fè m vin pote plent isit la, paske m konnen m pa timoun ki ret ak moun. Kòman leve men sou ou a, madam? Jan w tande a, jij. Mwen kote w ye la, m se moun ki travay di. Se nan faktori m travay. Fò m ap leve pou m ap kite kay mwen a katrè di maten pou m ap tounen a sizè di swa. E avan m soti, fò m asire m ke timoun yo gen manje pou yo manje. Pandansetan, mesye sa a, se jènjan l ap fè, mete l byen fre, soti nan lari a, al file fi, kounye a l twouve l twò alèz. Li jwenn li twò alèz, kounye a se leve l ap leve men sou mwen. Madam Jean, ou di mesye a bat ou se vre. Men, mwen menm mwen bezwen plis detay. Fòk ou di m ki jan, nan ki kondisyon e pou ki rezon. Oh. Men jij, kèlkeswa jan ou rezon, m pa kwè mesye a gen dwa leve men sou mwen non. M dakò avè w, Madam Jean. Lalwa pa bay moun, pèsonn moun leve men sou yon lòt. Sa m dakò avè w. Men, sepandan, pou m ka pi byen jije ka a, Madam Jean, fòk ou eksplike m sitiyasyon an. Enben, jij tande. S on lè m ap sot travay, te gen lapli. M kanpe devan travay la, m pa fouti jwenn kamyonèt pou m rantre lakay la. M kanpe, m fè yon ekip tan devan travay la, m pa janm ka jwenn kamyonèt. Se konsa, m vin wè vwazen an ap pase, vwazen an se moto l genyen, vwazen an di m konsa l ap depoze m lakay la. Mwen se Bondye ki te voye vwazen an paske franchman m pa t ka tande, m pa t ka rete devan travay la ankò. M te mouye tranp. Kounye a m monte moto vwazen an, lè m rive lakay la, m di vwazen an mèsi. M ap rantre nan kay la. Mezanmi jij, m annik met pye m nan kay la. Kalòt kouche m, kalòt leve m. Mesye a ble m anba baton. Epi w ka wè, men tout mak, mak yo, mak yo nan tout kò m. Madanm, èske w te ale lopital? Wi, jij. E ou gen yon sètifika medikal? Votre Honneur. Wi, komisè. Je confirme qu'un certificat médical nous a été délivré par le médecin de garde au centre de santé le 31 juillet, soit le lendemain de l'événement. Ce certificat médical atteste de lésions au visage et est formellement déposé au dossier de la plaignante, ainsi que des photographies prises le lendemain de l'événement. Mèsi komisè, ou mèt chita. E, Mesye Jean, kounye a m ta renmen tande vèsyon pa w de sa madan Jean sot di la e ke komisè a sot eseye sètifye la tou. Jij, m pa gen anyen ak madanm mwen. Se yon nèg ki renmen madanm mwen anpil. Men, si yon vagabon sòti kote l sòti pou l konprann l ap vin pran madanm mwen nan men m, epi nèg sa p ap chape anba men m. Ok, e, Mesye Jean, n ap mande w pou kalme w nan tribinal la, silvouplè. Antretan, ou ka di nou sa sa vle di ke l p ap chape anba men w lan? Bon, sètadi m ka reyaji mal, jij, trè mal. M ka menm batay ak moun nan. E jèn gason nou ye. Men yon nèg p ap pran madanm mwen nan men m. Ok. Men bon, Mesye Jean, jan w ka wè la la, annatandan, se madanm ou k pot plent pou ou paske w te bat li. Donk, kisa w ka di nou nan sa? Jij, pa bay madanm nan kou non. M poko janm konnen m leve menm sou Marianne. Adje mezanmi Bondye. Se pale m ap pale ak li. M ap eseye fè l konprann ke l pa t oblije fè m sa apre 5 an maryaj. Se moral li m ap fè. Epi l pi fache pase mwen. Sa w tande a l kòmanse eksite, ap joure, fè yon pakèt lòbèy devan moun, ap rele pou tout katye a tande. Si m byen konprann, donk ou pa fè l anyen? Jamè jij m pa fè l anyen. Pa d'interruption silvouplè. Kote l soti a l fè l sa men e pa mwen. Yo te bat li kote l soti a. Bonjou ou pa fè m anyen. Madam silvouplè ou pa gen lapawòl. Madam, madam Jean silvouplè ou pa gen lapawòl. Ou kanpe devan jij la lè w di ou pa fè m anyen. Madan Jean, si m tande w di yon mo la ankò, m ap fè w mete w deyò nan tribinal la. Non jij, yon moun pa ka odasye konsa. Madan Jean, ou tande sa m di w la. M ap fè w mete w deyò nan tribinal la, lè yo bezwen w y a rele w. Oh, eskize m jij. Mezanmi. Madan Jean? Mesye Jean, kòman ou ka eksplike mak sa yo ki sou kò madanm nan? Jij, Eben, se dwe nan fè lòbèy, kòmsi fè yon pakèt bagay, voye kò l adwat agoch, fè m wont devan moun. Li dwe frape nan lanmò a, pa dyè tab. M pa konnen mwen menm, men se pa mwen k ba madanm nan kou. Lè m ale m al kenbe men l pou m fè l sispann fè makak. L eksite pi rèd. Sa w tande a fè kò l depi se mèb ki nan kay la. Mwen m pa te ka fè anyen pou li, kisa m te ka fè pou li ankò? Mesye Jean, m ap mande w ankò pou kalme w. Kalme. Donk, kounye a, eksplike nou kisa ki mennen diskisyon an jis la a menm. Tande byen wi jij. Madanm mwen te konn antre sot travay vè sizè diswa nan kamyonèt ki lage l sou lari a. Li fè ti mache a, li antre lakay la. Depi kèk jou jij, m remake madanm mwen pran yon sèl ekstansyon. Kounye a se yon kesyon de moto tout lasent jounen. Chak swa, se yon moto ki pou vin antre depoze l jis andedan lakou a. Sa k rete pou moto a antre al depoze l anndan kay la pa anpil. Jij, menm moto a, menm nèg la, chak swa. Bon sa pou m di mezanmi jij? Adje mezanmi Bondye papa. Ok. Madam Jean, Madam Jean, m ap raple w ankò, ou pa gen dwa fè kòmantè mesye ap pale. Mentnan, èske sa mesye a sot di a la, ou admèt ke se vre? Non jij se pa vre! Se pa vre jij, 2 fwa sèlman m konnen m monte moto nan vi m, se 2 fwa k te gen lapli. Bon mezanmi pou jan kous moto chè, kote m jwenn kòb mezanmi Men jisteman se sa n ap di a wi, e sa n ap di a ou pa peye chofè a, chofè moto a se moun ou pa peye. Silans silvouplè! Silans! Silans! Mesye Jean, tande byen sa m ap di w la. Ke l moun madam nan ou pa, sa pa enterese m. Sa m bezwen konnen la, kounya, Èske ou frape madanm nan oubyen ou pa frape l? Non jij, m pa bay madanm mwen kou. Komisè, m ap mande w pou fè m wè sètifika medikal la, silvouplè. Isye. Men odasye Jean, mezanmi. Bon, selon sètifika medikal la, nou wè ke doktè te bay Marianne 20 jou de repo pou l te rete lakay li. Men, madam, konbyen tan ou genyen depi w pa al travay? Mwen li jij, se vre yo te ban m 20 jou, men se 10 jou m te fè lakay mwen paske timoun yo fò yo manje e si m te fè plis ke plis ke tan m te fè a, moun faktori yo t ap deja ranplase m. E fò m te fè kòb pou timoun yo manje. Ok, e sètifika la medikal la di tou ke blesi sa yo ki sou nan figi Marianne nan, se blesi kou yo ye ak men. Men li spesifye tou ke se pa sèlman kou ak men ke yo ye. M ap mande ou sa yon dènye fwa, Mesye Jean. Èske ou te frape madanm nan, wi ou non? Jij, e. Mesye Jean, m pa nan jij avè w. Ou konnen trè byen ke w pa ka bay manti devan tribinal la. Alò, pran responsabilite w. Men jij, fò m ka eksplike. Ou pa gen anyen pou eksplike m la ankò. Dayè, m pa gen tan pou m pèdi. M gen lòt ka pou m al tande, Mesye Jean. De ti kou sèlman m te pale, wi. Èske w ka pale pi fò paske m pa tande sa w ap di a? Non. M di konsa, se de ti kou senpleman m te ba li. De ti kou. Kidonk, ou avwe ke w te bat madanm nan? Men de ti sabò pa ta ka touye madanm nan, jij. L ap fè m wont devan moun, fè tout katye a ri mwen. Mesye Jean, silans silvouplè, silans! Mesye Jean, nou p ap pale si l ka tiye l ou pa. Oke? Bon, sa pou m konprann la, sè ke ou admèt ke ou te bay madanm nan kou. Epi, kite m di w byen, pa eseye twonpe tribinal la. Oh jij, oh non, jij a ba m avwe m te ba l de ti piti sabò. De sabò Jean. Madam, silans silvouplè. Madam, silans, silans. Madam Jean. Nan men fanm ak nan sofa pou m t al pot plent pou ou wi, franchman. Madam Jean. Ou t ap gentan konnen. Madam Jean, silvouplè. Bon, mesye a avwe ke l te bat ou, Madam Jean. Li fèk di sa la a. Men pa mwen ki fè mak sa yo nan figi l la non. Mesye, tann mwen fin pale pou pale. Mwen ki fè l. Madam Jean, silvouplè. Madam, mesye a di li ba w 2 sabò. Èske ou ka konfime sa? 2 sabò, 2 sabò jij. 2 sabò ki te ka mete m nan eta sa ou wè la a, jij. Bon. E, komisè, ou te vle di yon bagay? Wi, votre honneur. Je veux simplement faire remarquer que les propos de l'accusé sont en contradiction avec le certificat médical que vous avez. Epi tou jij, ou tou wè 2 sabò Jean plede di byen fò ke li te ban m nan, pa te ka mete m nan eta sa. On potorik fanm tankou m mezanmi. Mesye Jean, mwen ta renmen konnen franchman ak kisa ou frape madanm nan. Paske papye ke m gen nan men m la, sètifika medikal la, li di klèman ke mak sa k sou madanm nan pa mak kou ak men. Kòman, ak kisa m frape l la? Jij bon m pa t gen anyen nan men mwen. Mesye Jean, m ap refòmile kesyon an pou ou. Kisa ki te nan men w lè w t ap bat madanm nan? Oudimwens ki enstriman, ki zouti ki te nan men w lè w t ap bat li a? Men jij. Sa w gon w pè di jij la, sa kon bout kann ou fè m sa w fè m nan. Oh! Mwen menm ki ba w kou a bout kann Marianne? Woy, li pa t konn si se kann li te ye. Silans silvouplè! Silans! Jij m p ap janm fè bagay konsa non. Sa w te panse l te ye, yon baton? Votre honneur. Wi komisè. M ap pale kreyòl pou tout moun ka konprann. Men bout kann nan la, isye. Ou kapab montre jij la bout kann nan pou nou ki la kòm pyès a konviksyon. Mèsi. Men, komisè, kòman w fè konnen ke se bout kann sa ki te okazyone blesi yo? Bon, votre honneur, jou menm ensidan an te fin pase a, madam Marianne Jean te vin pote plent ak bout kann nan. E li te akonpanye de yon temwen ki te konfime egzakteman sa l di a. Men ou ka remake tou, majistra, ke bout kann nan fin vye. Mesye Jean, ou rekonèt ke w te frape madanm ou ak bout kann sa? Jij, fòs tribinal la ta gen espesyalis pou wè si Marianne pa fou tou wi. Mwen, m pa konnen m bay moun kenn moun kou ak kann, apa de ti sabò m te di m te bay yo, se yo m bay. Mesye Jean, Mesye Jean, gade m. Mwen ankouraje w di laverite. Jij, kann nan te nan men m vre lè Mariana pote sot travay la, men e manje m t ap manje l, jij. M pa t ap janm ka bay madanm mwen kou avèk kann, jij. M pa konnen kòm, gen dwa nan eksitasyon, nève, m ba li l, men m pa sonje m te bay okenn moun kou a bout kann. Amwenske m te sou. Jij, m vin jwenn mesye a kanpe nan pa pòt la avèk bout kann nan nan men l, l ap frape nan lòt men an konsa, l eksite, l ap tann timoun ki ret avè l la pou l bat. Se yon brigan. Men kounye a l ap vire bouch li. Votre honneur, j'aimerais appeler Madame Simone Lacroix à la barre. C'est la voisine de monsieur et madame Jean. Faites. Madam, ou pral jire devan tribinal la. M ap jire. M ap jire. Pou m di tout verite. Pou m di tout verite. Devan tribinal la. Devan tribinal la. Rien que la vérité. Rien que la vérité. Madam, ou ka di pou tribinal la kijan ou rele e kisa ou te wè a de zye w? Non mwen se Simone Lacroix. Kay mwen kole kole ak kay madan Jean. Bon, se vye kòmè mwen, lè m gon bagay m pa genyen lakay la, se lakay li m al pran l. De menm pou li tou, si kòmsi twò ta ta bare l, li pa gen tan al nan mache, se lakay mwen pou l vini, pou l vin pran engredyan, pou l fin kwit manje. Ok. Bon, Madam Lacroix, èske w ka di pou tribinal la ki sa k te pase jou ki te 30 jiyè a? Bon, si m di w m ap di w tout sa k te pase nan jounen sa a, se manti. Men sa m sonje, se ke vè sizè m te kòmanse enkyete paske ti gason m nan potko antre epi te gen yon gwo lapli deyò a. Kounye a menm, lè m parèt deyò a pou m al fè yon koudèy paske lapli a te fè yon ti bese, Epi lè m rive devan pòt kay madan Jan an, kounye a gwo lapli a rekòmanse tonbe, li tonbe vin pi fò toujou. Kounye a menm menm, pou m pa mouye, m kouri antre kay Maryàn nan m al pare lapli. M panse l te gentan vini pase nòmalman lè sa yo, li toujou gentan vini. Bon, madam, ou ka di nou kiyès ki te nan kay la? Se lè m fin antre kounye a m wè Maryàn pa t la. Se Jan sèlman ki te la. Li kanpe nan pa pòt la avèk yon bout kann nan men l, li tankou yon moun, li tankou yon moun tansyon l monte, l ap soufle kankou yon gwo towo bèf. Kounye a menm lè l wè m li di, o sa w fout vin chache lakay mwen an? Silans, silvouplè. Men lè sa a, men lè sa a, madam Lakwa, kisa w te fè? Mwen menm, m tèlman sezi jan mesye a keyi m lan, menm pale m pa ka pale. Kounye a menm lè m fè sa pou m vire do m pou m ale devan kalte malonèt sa mesye a fè m nan, se lemoman pòt la ouvri epitou Maryàn antre. Se kòmsi, jij, se kòmsi m pa t la. Mesye a ramase madanm nan, mesye a kòmanse trete madanm nan de. M pa ka di mo sa yo nan tribinal la. Men antouka, mesye a derespekte moralite madanm nan. Men, èske. Silans, silvouplè! Men èske w te wè oubyen èske w te tande Maryàn reponn li? Maryàn menm, m pa konnen, genlè tèlman l sezi, Maryàn rete l pa janm di yon mo. Se lè mesye a koupe l yon premye pè souflèt, se lè sa a Se lè sa a manzè mannyè reprann kò li, epi manzè kòmanse rele di li p ap rete nan kay la avèk moun fou sa a, avèk mesye sa a, avèk mesye sa a, se yon sanzave li ye. Se lè sa a mesye a simen souflèt sou madanm nan. Bon. Madam Lakwa, èske w ka di pou tribinal la konbyen kalòt ou te wè mesye Jean te ba madam Marianne? Konbyen kalòt, komisè? M pa ka konte, se yon jaden kalòt mesye sa bay madanm nan, komisè. Mwen menm tèlman. Silans, silvouplè. Mesye a tèlman ap ba madanm nan souflèt, mwen menm lè m wè sa twòp, kounye a m kòmanse rele anmwe. Li di, pe, pe bouch ou anndan kay mwen an, pe bouch ou! Kounye a menm lè sa Marianne menm di, Marianne di li p ap rete anndan kay sa paske demen si te li menm fò l kite kay sa. Mezanmi, pito madanm nan pa t di sa. Lè madanm nan di sa, mesye a fou nèt, bout kann nan mesye a te gen nan men l lan, li rale l, li kow! Li ba madanm nan yon kout kann nan nan tèt. Mezanmi, silans silvouplè. Silans! An nou kite odyans lan kontinye silvouplè. Wi, kounye a menm menm, lè sa madanm nan tonbe de pye long. Kounye a mwen lè m wè sa, m tonbe rele anmwe, m di m rele anmwey lapolis pou yo vin pran mesye sa paske mesye a soti pou l touye madanm nan anndan kay la. Kounye a menm e lè sa li menm, li lage moso kann nan atè epi te gon chèz ki te nan wout la, li ba chèz la yon sèl kout pye! Epi li soti l ale. Ok. Men sa k pase apre sa? Kisa nou fè apre sa? Bon, mwen menm menm, lè m wè sa, m pran yon sèvyèt, m mete ti kleren ladan l, m tanponnen figi makòmè mwen, epi se lè sa kounye a li rekòmanse reprann sans li. Epi pou mesye a pa tounen vin jwenn li nan kay la, pa fin fè ti rès li anndan kay la, m pran li, m al lakay la avèk li. Kounye a men nan pita nèt, Marianne di li pral lapolis pou l al pote plent. Kounye a lè sa kòm m wè Jean poko tounen, m tounen lakay yo a epi m pran bout kann nan. Epi nan demen maten, ti gason m nan ede m, nou pran makomè mwen, nou mennen l nan sant sante a. Dakò. Mèsi. Majistra, m pa gen okenn lòt kesyon pou temwen an. Mèsi, komisè. Mesye Jean, kòm ou te deside, Mesye Jean? Non, jij. Kòm ou te deside defann tèt ou poukont ou, ou ka poze temwen an kèk kesyon tou. Non, jij, m pa ka pale. Donk, sa vle di ou pa gen kesyon. Silans, silvouplè. Mesye Jean, sa vle di ou pa gen kesyon. Jij. Bon, ann atandan, n ap mande temwen an pou li reprann plas li. Nou remèsye w pou klarifikasyon sa yo. Jij. Se yon bon moun mwen ye wi. M pa konn sa k fè m sa non jij. Marianne te respekte m devan moun se vre men m pa t ap janm ba l kou jij. Se yon bon nèg mwen ye. Jij m pa konnen genlè e fè yo fè m sa jij. E moun mwen katye lakay moun yo rayi nou. Moun nan katye la, moun nan katye yo jij yo jalou de nou sa n ap viv. Jij Marianne mande w padon Marianne souple Marianne m pap rekòmanse Marianne mande w padon. Silans silvouplè! Silans! Jean, sensèman mwen pa kwè ke gen pèsonn ki fè w yon bagay. Se ou k fè tèt ou sa. Commissaire, vous avez la parole. Mèsi majistra. Bon, majistra apre sa nou fin tande la, nou kwè ke nou etabli sans aucun doute ke mesye Jean efektivman te frape madanm ni a plizyè kou nan figi e on fwa ak on bout kann. E se sa ki lakòz blesi sa yo. Eskiz li bay pou l di ke madanm ni te manke l dega an piblik pa kenbe, paske on sèl temwen ki te la se madam Lakwa e li fèk rakonte nou, li di nou egzakteman kisa l te wè. E nou ka remake, Jean pa montre l gen on sèl regrè depi l vin nan tribinal la, okontrè, se manti l ap bay. Nan kondisyon sa a, ak sipò medikal ke w gen nan men w nan majistra, ki preskri Marianne 20 jou repo, e avèk atik 254 kòd penal la ki di, Okenn lòt endividi pa gen dwa fè vyolans sou on lòt pou l koze l ase domaj pou l fè 20 jou l pa travay. Nan kondisyon sa majistra, n ap mande pèn maksimal la pou mesye Jean ki se 3 zan prizon. Mezanmi! Silans silvouplè! Silans! Bon, aprè tout sa nou sot tande la jodi a, je déclare Monsieur Ronald Jean coupable de kou ak lòt vyolans ke li fè sou madanm ni Marianne Jean. Men kòm se premye krim ke Mesye Jean komèt, e ke malgre sètifika medikal la te mande Madan Jean pou l rete lakay li pandan 20 jou, e ke aprè 10 jou l te gentan santi kò l bon, li te al travay, sou baz atik 256 kòd penal la, mwen kondane Mesye Ronald Jean a 6 mwa prizon fèm. M ap raple nou ki se pèn minimal pou yon moun ki bay yon lòt kou. Silans silvouplè. 6 mwa prizon jij. 6 mwa prizon di jij. Mezanmi mesye a se marim li ye mwen m te fin pran plent pou li se pa vre. Silans silvouplè. Silans. Silans dans le tribunal silvouplè. Madam Jean, Madam Jean, mwen konprann ke sa pa fasil pou ou. Men fòk ou konprann tou. Silans silvouplè. Madam Jean, fòk ou konprann ke lè w pote plent kont yon moun e ke lajistis reyalize ke moun sa a li komèt yon krim oubyen yon deli, ebyen, se pa yon ka sivil ke li ye ankò. Se yon ka penal. Ce qui veut dire que fòk li pini. Paske moun sa, li te vyole lalwa. Dayè, se pou sa komisè a la jodi a. Se pou li ka asire l ke mesye a ap peye pou sa l fè a. Madam Jean, Madam Jean, lalwa prevwa yon pinisyon pou chak kalite krim yon moun komèt. Se pa wòl jij la pou li ni retire ni mete. Madam Jean, mwen k te ou m pa t ap bay tèt mwen pwoblèm konsa. M panse ke w te byen fèt pote plent pou mesye a. Paske li te ka touye w nan kay la tou. M ap raple nou ke se devwa tout sitwayen pou pote plent lè yon moun vyole lalwa. M panse ke ti tan sa Jean pral fè nan prizon an, l ap pèmèt nou tou lè de reflechi e lè la sòti, n a deside kisa n ap fè, si n ap kontinye ou dimwens si nou youn, nou chak ki la, n ap fè wout nou. Je déclare la séance levée. Jije m ye, pa jije m isit, pa jije m lòt bò, jije m la. Jij, jije m ye, pa jije m isit, pa jije m lòt bò, jije m la.